Haïtienne. Prezidan Martelly siyen 7 akò e yon protocole d'accord. Ann gade rapidman retonbe vizit sa a pral genyen sur l'ensemble de la population, Mesye Jura. Alò, fòk nou di ke se a l'invitation de omològ li, prezidan Leonel Fernandez, ke prezidan Martelly te fè vwayaj sa an Repiblik Dominikèn, yon vwayaj ke li te anvizaje fè deja, men ki te gen kòm fondamantalman objektif pou ranfòse lyen de kowoperasyon antre 2 peyi yo. E kòm de fèt, jisteman, nou kapab di, aprè vizit sa a, enben, gen de lyen ki vin bokou pli etwa, ki tise. Ou t ap di l toutalè, genyen de pwotokòl ki siyen, de pwotokòl dakò. N ape pale toudabò de sa ki egziste o nivo de deklarasyon konjwent sa ke 2 chèf leta yo fè nan kad komisyon miks ayisyano-dominikèn nan, paske Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, jan souvan yo renmen di l, se 2 zèl on menm zwazo. Donk, an sela ke yo pataje lil lan, yo genyen bokou denterè an komen, d'où obligasyon, nesesite pou ke yo kapab mete yo ansanm, pou yo kapab prezève relasyon sa yo. Kestyon migratwa lan tou, li gen yon pakèt enpòtans pou nou, paske nou konnen kantite Ayisyen jounen jodi an k ap viv an Repiblik Dominikèn, li ekstrèmman enpòtan pou ke dwa sitwayen ayisyen sa yo garanti e pèmèt ke nan sa ki konn genyen kòm souvan ti konfli o nivo de fwontyè lan, enben, genyen des pistes de solution ki yo menm abòde. Men, venons-en maintenant a youn nan gwo tan fò nan kad vizit prezidan Martelly nan Repiblik Dominikèn, akote de deklarasyon konjwent sa a nan kad komisyon miks ayisyano-dominikèn nan, n ap pale de kreyasyon de Fonds Bolivarien de Solidarité ke yo bay sou yon ti non jwèt ki rele le Fonds. Ebyen, kisa fon sa a li ye dans l'ensemble? Nou konnen genyen akò Petro Caribe an ke Venezuela siyen avèk Ayiti, men la Repiblik Dominikèn li menm tou, li genyen relasyon sa avèk la Repiblik Venezuelyèn. Ebyen, jounen jodi an, nan kad akò sa a, ebyen, le Venezuela, Sendomeng avèk Ayiti yo antann yo pou fòme Fonds Bolivarien de Solidarité an, kote ke 1 pou 100 enterè ke Repiblik Dominikèn li menm li t ap gen pou l bay Repiblik Venezuelyèn e sou Fon Petwo Karibe sa a, li prale nan yon fon espesyal ki li menm pral kontribye pou rekonstriksyon peyi Dayiti. An dotre tèm, Venezuela pa pran 1 pou 100 sa a, l ap dirèkteman mete l a la dispozisyon Dayiti. E genyen pa mwen de 500 milyon de dola apati de Fon Bolivaryen, Bolivaryen de Solidarite sa ki ta sipoze yo menm vin disponib jounen jodi an, sa k pral pèmèt ke Leta ayisyen kapab envesti yo nan yon seri de sektè, pa egzanp, de pwojè de devlòpman denèji elektrik, de konstriksyon de wout, de lojman, denfrastrikti, de modènizasyon, pa egzanp, de ayewopò kwè Kap Ayisyen, de konstriksyon de pò a Fò Libète ou ankò de 4 opito. Donk, se ansanm de retonbe pozitiv, si w vle, e vizit ke prezidan Martelly fè e lendi ki sot pase la an Repiblik Dominikèn, e san konte egalman sa ki siyen kòm pwotokòl dakò nan yon seri de sektè nan kad relasyon bilateral yo, ke se swa o nivo komès antre 2 peyi yo, tourism, sekirite, transpò fwontalye, envestisman. Ankò yon fwa, nou kapab di ke se te yon vizit li menm ki te gen rezon dèt li e ki pral gen pou l trè benefik pou peyi Dayiti. Pafè, ou pale tou de komisyon miks ayisyano-dominikèn nan ki pral redinamize. Ki pral redinamize, youn nan resant mezi ke prezidan repiblik lan pran resamman la, se lè li nome sitwayen Guy William li menm kòm anbasadè ki pral gen jisteman pou li bay nouvèl touch sa a a relasyon antre 2 peyi yo. Nou wè deja kisa k ap fèt kòm efò o nivo di ministè dè zafè etranjè pou ke Ayiti l pwojte yon byen meyè imaj jounen jodi a, yon imaj atraktiv pou pèmèt ke envestisè, ke touris sot nan lòt peyi pou yo vini. Men fòk nou pa bliye tou ke Repiblik Dominikèn ki tou prè nou an la tou, enben si nou òganize nou, si nou ranje kò nou, li kapab tou pou anpil Dominiken vi sa nou pataje o nivo istorik e kiltirèl, yon grande source de curiosité tou. Donk, nous avons également beaucoup de profit à tirer dans le secteur. Se sa k fè, o nivo de la présidence, gen de dispozisyon k pran tou pou wè kouman komisyon miks ayisyano-dominikèn nan li menm, li te kapab reyaktive. E si w pèmèt ankò ke m ajoute yon mo, e m panse sa nou pa ka pase sou silans, se distenksyon ki akòde a prezidan repiblik lan, Michel Joseph Martelly, yon distenksyon ra, se prezidan li menm ki dekore de l'Ordre de Mérite de Duarte Sánchez y Mella, ou ankò grad Kwa Plak d'Or par le président Leonel Fernández, se yon gwo distenksyon ki bay a des souverains et des chefs d'État. E lè prezidan Martelly t ap resevwa distenksyon sa a, li te di se pa li menm antan ke pèsòn ki resevwa l, men k'atravè ce geste, enben se tout Ayiti li menm ki te resevwa l. E m panse sa nou pa t ka pase l sou silans, san oubliye, san oubliye, bien sûr, rankont sa k te genyen aprè tout seremoni ofisyèl yo entre le président de la République et les étudiants haïtiens nou konnen ki anpil jounen jodi a k ap etidye an Repiblik Dominikèn. Se te okazyon pou yo te pataje kèlke sousi, kèlke apreyansyon epi mande ke genyen, si w vle, des solutions ki pote a yo menm. Voilà pour l'essentiel de vizit chèf Leta a an peyi vwazen. Te gen posibilite swiv yon repòtaj aswè a nan jounal lan sou ansanm pwen sa yo, Lucien Jurard. Ann ale pou yon dezyèm pwen, dosye premye minis dezinye. Komisyon senatoryal la ap kontinye fè travay li, daprè sa yo fè konnen nan mikwo jounalis. Laprezidans nan nivo pa l, nan ki sans li rive mete tout pwa l pou pèmèt ke dosye a ale vit e avanse pou dote peyi a de chèf de gouvènman? Dè demisyon premye minis Garry Conille, enben, te gen nesesite deja o nivo de la prezidans pou ke, enben, nou te dote peyi a d'on nouvo gouvènman. E prezidan Martelly pa t pran okenn reta nan sans sa a. Se sa k fè l ta pral dezinye mesye Laurent Lamothe. Se pa sèlman dezinyasyon an, genyen tout akonpanyman an, gen cheminman an. Enben, depi, genyen anpil konsiltasyon, anpil diskisyon avèk lè parlemantè, senatè e depite pou kapab rive kreye majorite an autour de mesye Lamothe, car il ne suffit pas que prezidan an fè chwa on sitwayen ki entèg, ki konpetan, ki dinamik, ki pragmatik, epi ki gen yon lespri d'ouverture ke li manifeste, tout moun ka konstate l depi 4 mwa ke l ap dirije ministè dè zafè etranjè lan, kalite sa yo, yo menm, antre jan tou sa, yo enpòtan, men si pa gen akonpanyman sa o nivo politik an tèm de diskisyon, enben te kapab gen petèt des déconvenues, se sa k fè o nivo de la présidence, ebyen, tout est mis en œuvre en termes d'accompagnement jodi an pou wè kòman, ebyen, mesye Laurent Lamothe li menm li ta vini pwochen chèf de gouvèneman. Aucun doute, aucun doute, mais vraiment aucun, qu'au niveau du Parlement, e nou sur ke genyen des parlementaires ki trè convaincus de kapasite mesye Lamothe yo, men en politique, rien n'est jamais tout à fait acquis, se sa k fè jodi an, ankò gen des discussions ki ap miltipliye, gen des rencontres, e nou espere au niveau de la présidence ke pral gen sagacité, célérité, men également à l'ombre de la Constitution, e paske mesye Lamothe li depoze kanmenm pa mwens de 60 pyès deja devan komisyon senatoryal lan, e ke nan avenir vrèman trè pwòch, n ap fini pa genyen yon pwochen gouvèneman nan peyi a. Se sa, alò pa rapò a jan nou wè komisyon ap travay, nan nivo laprezidans, pa de sousi? Oh, e ekoute, nou p ap di pa de sousi, dizon ke nou ap fè sa nou gen pou nou fè nou menm, paske li pa releve inikman de la présidence, le parlement, Sénat et Chambre des députés, yo gen patisyon pa yo pou yo jwe. Kwè m te di w, rien n'est jamais tout à fait acquis, ce qui fait que nou ap kontinye aplike nou au niveau de la présidence, président Martelly ap miltipliye kontak yo, mesye Lamothe bò kote pa l tou, pou wè kòman nou ta finalman pase kap sa. Se sa. Alò, genyen prezidan Sena Repiblik lan, m te tande l aswè a nan telejounal lan, ki di ke resevwa yon lèt de premye minis demisyonè Garry Conille, ki di li pa kontinye likide, li pa deside kontinye likide zafè kouran nan primati an, akoz gen materyèl ki ta nan sèvis ta retire. E pwendvi laprezidans sou sa? Au niveau de la présidence, nou panse ke se ta te sifizaman genyen nesesite pou ke genyen yon nouvo gouvèneman, paske yon gouvèneman demisyonè, si w vle, si l pa bloke totalman les grands chantiers de l'État, men kanmenm gon sèten ralantisman paske minis lan yo, yo kanmenm gen des restrictions. Mwen panse ke se ta va, si w vle, yon motivasyon an plis pou ke si sa te depann inikman de la présidence, eben, nou te genyen dè demen yon premye minis. Men kou w konnen l deja, se yon patisyon ke l'exécutif et le législatif y ap jwe ansanm. O nivo de l'exécutif, prezidan fè tout sa l kapab. Mentnan n ap tann e nou espere ke parlemantè yo, yo menm, y ap konprann urgence de l'heure lan pou ke nou ta va kapab pase a séance de vote de ratification au plus vite. Le dossier des militaires démobilisés, m konnen gen yon ansanm de rankont ki te fèt, e genyen tou de dispozisyon ki pran bò kote diferan ministè ki gen a wè ak sa. Kòman sa ye? Kòman laprezidans ap swiv dewoulman sitiyasyon sa? Se pa yon sitiyasyon ke laprezidans veritableman ap swiv, kouwè m ta di w antan kobsèvatè ki pa gen okenn responsabilite ladan l, non. Laprezidans trè konsène pa sa k ap pase la a e li pa neglije on jou pou ke avèk ministè ki konsène yo gen de diskisyon, de konsiltasyon ki fèt pou wè kouman yo kapab jwenn meyè isi posib la. Paske kijan sitiyasyon an ye jounen jodi an, mesye Lindor, se ke ou genyen de zansyen militè ki yo menm genyen de revandikasyon ki lejitim. Lè y ap mande, pa egzanp, ke yo peye yo aryere de salè yo. Gen demach ki te kòmanse antreprann deja, men ki te vin kanpe nan wout jiskaprezan, Leta dwe yo. E Prezidan Martelly, ki konsyan de nesesite pou ke genyen on nouvèl fòs de defans, li te fè pwomès lan depi nan kanpay ni, li konnen ke pou l rive nan nouvèl fòs de defans sa a, gon ansanm de preyalab ki pou yo menm respekte, pami lèkèl rezoud pwoblèm ansyen militè yo. Men mentenan, reyalite a, jan l prezante an, li mande ke gen anpil souplès, anpil dwate, anpil entèlijans e deksterite egalman. Paske nou panse ke avèk ansanm de pwoblèm deja ke nou gen nan peyi an, ke prezidans lan avèk gouvèneman an ap pote solisyon avèk yo pwogresivman, nou pa gen okenn enterè pou n ta rantre nan yon dinamik kote ke nou ta rantre nan yon cycle de violence ou te ka jwenn Ayisyen ki ap fè san ayisyen koule. Se sa k fè, ankò yon fwa, o nivo de la prezidans, nou priyorize la voie du dialogue, la voie de la concertation, e nou panse ke vwa sa a se vwa k pi salitè lan. E se lokazyon, ankò yon fwa, pou ke o nivo de la prezidans, nou reyitere mesaj ki lanse deja par le ministère de l'Intérieur pou di ansyen militè yo, men vrèman se avèk yo ke nou ap adrese, nou genyen dè revandikasyon ki lejitim. O nivo de la prezidans, nou konsyan de sela. Gon komisyon ki mete an plas jounen jodi an pou jisteman etidye pwoblèm nan. E nou panse ke meyè fason pou ke revandikasyon nou yo, nou menm ki te nan ansyèn Fòs Zame Dayiti an, sa nou trè klè ladsi, n ap pale ak ansyen militè yo, meyè fason pou ke yo rive fè revandikasyon yo satisfè, se pase nan kourwa legal ki trase an. Tout lòt vwa ki ekstra legal yo menm, yo p ap kapab kondwi nou vè sèt solisyon nou ta di konsète e o nivo di gouvèneman, de la prezidans, Dieu seul sait konbyen volonte sa a pou ke nou rive a yon solisyon pasifik de se pwoblèm li la. Nou panse ke li ankò tan e tan ke jisteman genyen vwa ki pou epwize nan sans dyalòg la, nan sans konsètasyon an pou rezoud pwoblèm nan, ebyen la prezidans li menm, le gouvèneman, yo p ap menaje anyen ditou paske nou si ke se la vwa salitè, men menm jan gen men tandi sa de la prezidans, ebyen nou ap atann nou a demach de konpreyansyon sa a dè zansyen militè tou pou ke nou kapab finalman jwenn solisyon ki pi akseptab a pwoblèm nan. Bon, Reji a fè m siy nou rive nan bout ti koze sa, mesye Lucien Jura, men m pa konnen si gon dosye patikilye pou segonn ki rete yo, ke laprezidans ap travay sou li nan moman n ap pale la, e ou te swete fè pa de li a popilasyon avan nou fini. E laprezidans, li toujou trè konsène. pa ansanm de pwoblèm ke popilasyon an, ke sosyete an ap konfwonte jounen jodi a. Dan anviwon 1 mwa e demi, prezidan Martelly pral genyen 1 an sou pouvwa a. Si on moun kòmanse fè bilan 1 an sa, ou kapab di ke genyen anpil pa ki franchi pou 1 an de prise de pouvoir. Men si w konpare sa k fèt yo pa rapò a sa k ret pou fèt, w ap rann ou kont ke genyen anpil, anpil chemen ankò pou nou pakouri. Se sa k fè, chak jou, laprezidans li menm, li o travay. Jodi a, prezidan an te nan Plato Santral, nou pa gen tan pale de sa nan kad antrevi sa, men se pou dire ke chak jou gen de zefò k ap fèt nan sans konstriksyon, nan sans kreyasyon danplwa, nan sans voye timoun lekòl, retire moun anba tant, wè si kapab jwenn de nouvèl debouche pou Ayiti, paske nou konvenki ke nou pa genyen dwa a lerè e ke le temps n'est pas notre allié, Mesye Lindor, pou sa k gen kòm pwoblèm la, chak jou, chak minit, chak è, yo menm yo ekstrèmeman enpòtan. Se sa k fè, ankò yon fwa, laprezidans ap di tout Ayisyen rete tèt frèt. Nou te vote yon prezidan, li konsyan de anje yo, li te pran de responsabilite, e jodi a, pli ke jamè, li konsène pa yo menm. Pwomès se dèt, se pwomès ke prezidan Martelly te fè pou l pote chanjman nan pòt chak fwaye ayisyen, ebyen, jodi a pli ke jamè, l konsène pa yo menm, e nou konte jisteman sou akonpanyman popilasyon sa a nan kad responsabilite sitwayèn yo pou kapab fè k'au terme de la présidence de Michel Joseph Martelly, finalman, tout moun rann yo a levidans ke viktwa a se pou pèp ayisyen.